E deja nou wè moun yo te mase tout sou lapron la. Deja nou wè yo ateri nan. Avyon ki pral vwayaje, ou fè l desann, pa gen ranbouseman. Donk nou mande a leta oubyen a gwoup gang ki gen nan tèt peyi a k ap opere pou yo rewè desizyon sa a. Paske moun ki nan avyon ki desann yo, yo pap ranbouse yo pou Ariel remèt moun sa yo kòb yo. Pou Ariel pran yon desizyon ki fòmèl, pou ke li soti le Moniteur pou nou kapab wè l, answit pou l bay ki dat vòl la ap kanpe, paske jodi a vòl la pap kanpe. E sinon, Ariel ap bay tèt peyi a. Paske tout moun ki vin ki vin la pou yo ale Nicaragua al sove vi yo, ou fè yo rete, n ap pran Dèlma nan jou k ap vini. E se lakay Ariel nou prale. E èpòt sa li ka fèmen tou. Paske se moun Nicaragua la ki fè èpòt la repran vi. Paske moun Etazini pa antre nan peyi a. Moun Kanada pa vin nan peyi a. Moun Lafrans pa vin nan peyi a. Se moun Nicaragua ki fè la, ki fè, ki fè, ki fè peyi a pran vi. Sa vle di lè w kanpe la a, kisa w di yo dwa yo fè? Hein? Kisa w di yo fè? Ebyen jodi a nou di Ariel reprann tèt li. Patwon w ka toujou ba w yon desizyon, men fò w sa w fò w konnen sa w a dirije pou w bay yon iltimatòm pou di vòl yo ap kanpe tèl lè, lè sa yon moun pa t ap depase dat sa, yon moun pa t ap al vann kabrit, li pa t ap al vann bèf, li pa t ap al vann tè pou l vwayaje. Li pa t ap vann machin li pou l vwayaje. Donk fòk ou konprann sa, e si ke vòl sa yo anile, kòb malere pèdi, èpòt la ap fèmen epi Ariel prale. E nòmalman se yon kout chòk. E tout moun sipriz jodi a la. Genyen moun ki gentan moute avyon e nou aprann pa la swit ke yo fè debakman, moun yo desann avyon an. E moun ki te anndan ki potko gad telefòn yo, otomatikman tout moun al gade sou rezo sosyo yo, yo wè yon nòt de plizyè jounalis e pami lèkèl Luckson Sainvil ke nou fè konfyans, ke nou konnen, ke moun sa yo oubyen Metronome pap ekri nenpòt bagay, pour ne citer que cela, nou wè ke le gouvernement haïtien nan yon nòt, li sispann tout vòl de Haïti vers Nicaragua. Alò nou menm, moun sa yo ki la a, se moun ki t ap vwayaje jodi an? Alò se pa moun, alò je dois préciser. E mwen vle tout laprès an jeneral note sa m pral di la. Les gens qui sont ici ne voyagent pas. Les gens qui sont ici ne sont pas pour voyager. Ils sont là pour fuir l'insécurité chronique qu'ils vivent tous les jours. C'est-à-dire des gens, alò m ap pran nòt minis jistis peyi a, m ap pran nòt minis, kòman l rele ankò, minis jistis peyi a, m ap pran nòt de li menm ki di ke il y a des zones de non-droit ou encore des zones perdues, territoires perdus. Donk teritwa pèdi, pèsòn abandone. Sa, m ajoute l pou li. Quand on parle de territoire perdu, il faut aussi comprendre qu'il y a des gens qui sont laissés pour compte, ki nan lari. E pami lèkèl moun sa yo? E moun sa yo, se fanmi yo ki Etazini, ki Lafrans, ki Kanada, ki Sendomeng, ki Chili, e yo menm tou anpil nan yo nan pale nou fè avè yo deja, yo vann ti kabann a yo, yo vann ti bout machin a yo, klas mwayèn nan te gen nan men l ki te rete ki se RAV 4 nou t ap woule yo, yo vann yo pou yo fuir le problème de gangstérisation ki anvayi peyi a. Donk ce ne sont pas des voyageurs qui sont là, mais des gens fuyant l'insécurité ke gouvènman pa janm pote yon solisyon a li menm. Ou menm ou la jodi a antanke ki sa dirèkteman? Alò mwen menm mwen la non sèlman antanke jounalis e obsèvatè, men osi kòm ajan de vwayaj. Paske nou se detantè legal de oryantasyon vwayaj miltisèvis. E fò de sa, alò je le dis haut et fort, genyen 3, 4 ajans ki mete lajan yo ansanm, yo pa rive nan nivo al konekte sèlman avèk des ajans lokal pou yo peye vwayaj pou moun yo, men se moun ki detan peye e fè sa k rele lokasyon davyon. Alò la nou lan demi milyon dola. Lajan ke m pa posede. Donk, ou konnen rezo a gen tout kalite moun ladan. E pa lajan mwen posede, e pa lajan, bon, tout moun ki mafya oubyen k onèt konnen m pa gen kòb sa. Pa rapò avèk aktivite ekonomik mwen, m pa gen. Men, nou mete ansanm, nou fè de patwon ki fè nou konfyans, mete kòb sa disponib pou fè lokasyon davyon. E kounye a, lè nou nan faz sa kounye a, lè w rele konpayi avyon, li di konsa, We operate on time. Yo gen timing yo, ou te gentan ba yo l. Ò, sa k pase la se yon pwoblèm politik li ye, se yon desizyon politik. Paske pa t gen okenn avètisman okenn, pa t gen okenn moun ki te konnen ke yo te gen yon avètisman legal ke le gouvernement anonse ke lan yon semèn, lan 2 semèn, vwayaj Nikaragwa pral kanpe, epi tou, yo menm yo ta pral di moun yo pa vin depoze lajan nan ajans nou, paske gouvènman ban nou yon deadline. Tout moun t ap opere au vu et au su de tous. E sesi, pa genyen ankenn moun ki ka pale de vwayaj ou vòl klandestin, paske tout s'est organisé à l'aéroport international Mayi Gate. Sètadi, ou genyen tout operatè lokal yo, ke m pa vle site non, m pa fè piblisite pou pèsonn moun, ki genyen pou yo fè checking, ki genyen pou yo fè tout sa ki genyen boarding pass e ot sa yo, ekspresyon pa yo, moun yo pase legalman de l'aéroport vers l'immigration de l'aéroport, yo tcheke, yo pa gen dwòg, yo pa gen zam, yo pa gen kouto, e y al moute avyon vè Nikaragwa. Donk sa, se yon bagay ki te ekstrèmman legal. Mentnan, si gouvènman te genyen, kòm si m ta di, des hommes avisés, pèmèt lespresyon e eskize moun ki ka fache avè l, yo te dwe konnen ke si yo gen yon bagay konsa ki gentan pran yon anplè osi grandyòz, y ap kanpe l, fò yo te omwen anonse moun yo pou yon rezon kèlkonk, men sa y ap pran kòm desizyon. Mentnan, kisa nou menm nou tande lan lari a? Paske gen plizyè son. On dit que, je précise, on dit que cette décision n'est pas la décision du gouvernement haïtien uniquement. Se yon lòd ke premye minis lan, malerezman, se yon pa yon premye minis eli, alò on dit de fait ou de facto, li la nan yon sikonstans trè espesyal, e li te la pou yon rezon trè espesyal pou l te òganize dè eleksyon. Bon, m p ap rantre lan sa. Men kote m ap rantre jounen jodi a la, presyon popilasyon an ta dwe ka fè sou li pa rapò a desizyon l pran an. Mwen mete yon pwen dentèwogasyon. Ce n'est pas un gouvernement élu, sètadi li pa lejitim. Donk lan operasyon pa l yo, nou kapab konprann pa rapò a sa n ap tande lan lari a, li gen yon lòd li resevwa. Men lòd li resevwa a, èske lòd la bon pou li oubyen l bon pou nou menm? Paske popilasyon gon bagay l ap tann de gouvènman l, li gon bagay l ap chache de responsab li yo. Pèsonn ki la pa gen enterè kite madanm yo, kite pitit yo pou yo kite peyi a. Jan lòt la di a, ti gòdèt diri nou, nou te ka toujou pran l, men kounye a Latibonit pa inoperan. Hein? Ou pa gen okenn kote ou ka ale, pa gen anyen ou ka fè, ou vin nan yon sitiyasyon reyèl de fèt pou kouri, paske pase agoch bal, pase adwat bal. Tout moun konn sa k ap pase yo. Sa vle di ke moun yo, pratikan yo pèdi kòb yo. Si ou di ke konpayi an, liy ayeryèn yo te di ke yo opere on time, se di lajan ke yo te resevwa pou yo vin pran moun yo la, yo p ap ranbouse l. E m pa gen dwa pale o non de tout ajans ki t ap opere sou teren an. M ka pale o non de mwen menm ki ka chache yon solisyon antanke pèsonaj piblik, antanke moun tout moun konnen. Dabò, gen moun k ap vwayaje ki soti Sendomeng oubyen ki soti nan yon pwovens ki pa ka tounen ladan l. E lakay mwen yo dòmi. E lakay mwen yo dòmi, yo manje. Paske m pa wè l kòm yon bagay m ap fè yon biznis. Mwen wè ke m se yon fasilitatè, yon moun k ap ede moun soti nan zen yo ye la. Èske nou konprann? Mentnan, pou ranbouseman an, m p ap rantre ladan l pou anpil rezon, paske se yon bagay ki gen gwo anje ladan l, lajan moun, e sakrifis moun yo fè, ou la. Men tou, etan done tout moun yo temwen, yo konstate, e pa yon bagay yon moun di yo akote, pa gon magouy lan sa k ap di a, c'est le gouvernement qui a pris la décision de suspendre tout vol Haïti vers Nicaragua. E lè l pran l lan, m ap mande m èske l reflechi de sa l fè a, pou moun ki detan moute avyon yo, avyon, e pa Ayiti pa gen avyon. Avyon ki te detan la, k ap tounen san moun yo, paske l gen yon nonb de tan pou l pase nan èpòt la. E vol charter, m ap presize pou nou, les vols charter sont des vols payés préalablement. Vous payez, vous avez votre horaire e lavyon li vini, moun yo moute, yo tcheke nòmalman, yo ale kote yo prale a. Li pa menm jan avèk yon vòl komèsyal ke nou konnen American, JetBlue, whatever sa li ye k ap opere sou teren an. Yo menm se vòl ke w peye liy nan, lan lè w bezwen l lan, avyon an vini, moun ou yo moute, yo ale. Moun ou yo pa moute, yo pa ale, sa se ou. Si w te genyen pa egzanp 100 moun ki pou moute avyon, ou genyen 30. 70 plas sa peye wi. Paske operatè a touche l pa plas. Èske nou konprann? La se yon bagay, se tankou ekonomi, ekonomi nou t ap goumen ladan an nou pa t genyen an. Klas mwayèn nan tonbe nan yon lòt tchouboum pi fon an. Se yon kou, se yon kou di, yon kout kouto nou pran lan plen vizaj, e pa lan do yo ban nou l non, dirèkteman yo ban nou kou a, e n pa konn kijan n pral fè rezoud li. Paske li anpil, li gwo. Sa w swete? Bon, mwen menm mwen swete ke yo retounen sou desizyon. Menm jan tout moun yo la, si yo vle yo ka pale, genyen ki p ap pale pou rezon pa yo tou. Ou te ka tande vwa moun yo, e pa lajan ki enterese yo. Anpil moun la m pale avè yo di m, frè m, lajan pa enterese nou non. Nou sot Sendomeng depi yon semèn. Nou soti Repiblik Dominikèn depi 2 semèn. Abinader kouri dèyè nou. Yo imilye nou. Nou di nou pap ret Sendomeng ankò. Paske sa y ap fè Ayisyen pase la pou yon kanal ke n ap goumen pou li, pou n kapab irige tè lakay nou, pou nou pwodui manje lakay nou. Abinader pran desizyon abitrè, pèsòn pa di l anyen, pèsòn pa oze, m ta di, trennen l devan tribinal entènasyonal ki se TPI ki chaje de sa. Ou gon diktatè, yon neyonazi k ap opere akote de ou menm la, de kote, du côté l'est de l'île, pèsòn pa di l anyen, enben moun sa yo, pa fyète, pa nasyonalism, yo vle kite tè Sendomeng, rantre Ayiti, yo vle rete, men l pa kapab, paske yo pa ka ret Kwadèboukè, yo pa ka ret Sodo, yo pa ka al Kafou, yo pa ka al ankenn kote, yo di men, an nou rantre Nikaragwa, lè nou rive Nikaragwa, nou va viv Nikaragwa. Mentnan, Ekoute mezanmi, moun kap kite Ayiti pou al Nicaragua n'a rien à voir avec les États-Unis. Eseye konprann wi. Nicaragua son peyi ki granmoun lakay li. Si m rive Nicaragua, m ka rete Nicaragua. Si m te yon jèn pami lòt jèn yo, m te ka rive Nicaragua, m chache yon ti boubout, m fè vi m, mwen rete, m pale lang lan. Pitit mwen ka viv Nicaragua pa rapò avèk sa nou ye la. Sa vle di, piga yo met nan tèt yo destinasyon Ayisyen vè Nicaragua se Lèzetazini, non. M vle presize sa pou laprès. Moun k ap kite Ayiti yo pa fòseman pral Etazini, paske le Mexique, les États-Unis du Mexique est un grand pays. Les États-Unis du Mexique est un grand pays, accueillant un pays ami ki ouvè bra l pou l bay Ayisyen ki gen pwoblèm lakay yo, pou l ba yo sa k rele rezidans e azil. Kèk lan yo ka deside pou yon rezon kèlkonk al pi lwen. Men w pa ka akize m paske m al Nikaragwa ke se Etazini m prale, m pa gen viza ameriken nan men m, m pa gen ankenn fo bagay Etazini nan men m. Mentnan, si Lèzetazini pèmè o Ayisyen ou ankò o, m ta di o migran de rantre lakay li, sa se politik migratwa lakay li. Li pa ka fè yon lòt peyi sibi de sa. Ayiti m panse ki te lib kòm nasyon e l byen a tout peyi sa yo pou al lakay yo, pa bliye nou gen yon istwa avèk Nicaragua. Nous avons une histoire avec l'Amérique latine. Nou pa ka inyore travay Simon Bolivar, nou pa ka inyore travay ke zansèt nou yo, ewo nou yo te fè lan ede goumen kont esklavajis ki te genyen lan rejyon an. Maintenant ce sont des pays frères. Ou pa ka di ke se lakay ou m prale. Or poukisa m pa ka al lakay mwen? Si vous êtes mon ami, si vous êtes vraiment ami d'Haïti ou des Haïtiens, poukisa m pa ka al Etazini? Mèsi. M panse ke.